èske m fè eko nan sa k nan men m nan? Èske m fè eko nan sa k nan lestomak mwen? Ok. Action. Di Magab, action. E sa, poukisa w mete? Pou l pa voye, non sèlman bloke limyè a pou l pa vin nan kamera, epi li reflete limyè a nan vizaj ou. Ok. Kiyès ki Milo? Kiyès ki Milo? Ou ta renmen konn kiyès ki Milo? Ah wi! Milo pa tèlman piti non, Milo gran anpil. E vre? Wi. Kiyès ki Milo? Milo se Mirline Raphaël. Tout moun konnen non sa, men plis moun konnen m sou Milo Officiel. Milo se yon tifi ki trè saj e cool. E an menm tan, li pa tèlman, menm si w wè karaktè l dou, li pa dou vre. M saj, m dou, men m dwòl. Anpil, anpil. M pa renmen moun fè nenpòt blag avè m, m pa renmen fè nenpòt zanmi. Nan zanmi, m pa renmen fè zanmi zuzu k ap fè stil sou mwen, zanmi k ap pran pòz yo enpòtan pase m, m pa renmen stil zanmi sa yo. Sa vle di Milou yo wè ki dou nan feyton an, li pa dou tout tan? Karaktè m sa. Karaktè Milou sa men an reyalite se Milou ki saj la men e pa tout. Ki laj Milou? Waw! Laj Milou. M te ka di 29. 29 an? Sa vle di li pa 29 egzat ou di ou te ka di. Ok, m 29. Ok, ou se moun ki kote? Ènri, nou abite Senmak. Oh! Oh lòt jou m sot Ènri wi. Gonayiv tou wi. Bèl ti kote. Wè, bèl kote, bèl kote. E ki, èske w kapab di nou kilè, tout moun konnen Milou se yon aktris k ap evolye nan vil Senmak, men èske w kapab di nou kòman w te kòmanse nan domèn sinema a? Domèn sinema m kòmanse ladan, se pa yon bagay ki te fasil. Nan epòk lè m t ap patisipe, se yon kouzen m ki te rele m, Mackenley, li te rele m epi lè l vin lakay la, li rele m, li di nou gen yon pwojè nou prale, yo rele m ladan epi li vini brèf, li di manman m, m vin dèyè Miloura wi, men epòk sa se Miloura yo te rele m. M vin dèyè Miloura pou n al patisipe nan yon pwojè epi manman m dakò epi m tou patisipe ladan nan epòk 2011. Nan lè yo vin konnen Milou, m te ka di, m te ka di sou YouTube yo vin konnen m plis paske lè feyton an te konn patisipe sou televizyon, pa t tèlman gen anpil moun ki te konn Milou. An reyalite, nan moman yo vin konn Milou a se YouTube. Ok. Avèk ki pwojè ou te kòmanse sou YouTube? Yon jou ap anvi wè m. Ah bon? Sa se feyton ki fè anpil pale anpil la. Anpil wi. Èske ou ka di nou nan konbyen feyton ou patisipe avan Yon jou ap anvi wè m? Anpil wi. Ah bon? Premye feyton m patisipe, Ajiresò, dezyèm nan Ajadèk, twazyèm nan Twoup teyat dè jèn Pòtoprens, Koulè lakay, Yon jou ap anvi wè m, Le prix de ma naïveté, La conséquence d'un vrai amour, Reyalite peyi m, Gen pitye pou Milou, La confusion, Le courage, e kisa ankò, Cheri padone m, et tant d'autres m pase nan plizyè m pa tèlman stab. Sa w site pou nou yo, genyen ki aprè Yon jou ap anvi wè m, genyen ki avan. Wi. Oh, sa vle di Milou gentan fè anpil travay nan domèn sinema. Yon jou ap anvi wè m. Ki kote Kesyon yon jou a pran biwo m nan soti? Chak moun bay vèsyon pa yo, paske chak moun gon kote yo te kòmanse, gon moun ki te kontakte yo, oubyen swa yo te kontakte yon moun pou kòmanse pwojè a. Nou ta renmen konnen kòman kòmansman an te ye pou ou nan pwojè sa. Kòmansman yon jou ap anvi wè m, m pa t konn tit la. Sèlman yon bon jou m rele, m di Kal, m gen yon bèl panse, m wè si m te ka fè tèl bagay, tèl bagay, tèl jan, epi m wè l t ap vrèman bèl. Kal di, a, epi Milou, n ap pran imaj tèl jou. Jou pase, jou pase, l pa janm rele m, epi m la m ap tann. M di, wè Kal pa janm rele m, epi yon bon jou m rele, li di, ebyen, titit demen si Dye ve, l toujou ap chouchoute moun. Demen si Dye ve, demen si Dye ve, l vini ansanm avèk Manno. Lè l vin avèk Manno, m redi l panse a ankò. Li retounen al ankò, l di, n ap retounen demen si Dye ve pou n vin pran imaj la. Epi nan demen si Dye ve, Kal vini, nou tou kòmanse yon jou ap anvi wè m. Men tout tan l kòmanse ap pran imaj, li pa janm ka di m tit la. Men tanzantan m kole nan kò l, Kal, kijan w ap rele feyton an, kijan w ap rele feyton an? Se lè mwen lage premye epizòd la m konn non feyton an. Men, lè w, lòske premye epizòd Yon jou ap anvi wè m nan pibliye, nou wè l te fè vi rapidman, kòman nou te kòmanse santi siksè sa? Oubyen èske nou te santi siksè a oubyen èske nou pa t santi l? Pou mwen menm m pa t ko santi l. Parapò ansanm avèk m pa t ko konnen ki moun yo te bay feyton an, m pa t konn pyès demach anyen menm, se wè m te wè feyton an t ap pibliye sou YouTube. Nan lè m vin santi m nan reyalite a, se lè yo vin fò, yo vin mete nou tout nèt okouran e mèt chanèl la ap peye nou, epi nan lè sa m santi m ap travay. Kounye a Milou gen pwòp chanèl pa l. Wi, Milou gen chanèl pa l. Men ou toujou ap kolabore avèk Pierre Ezechiel. Wi. Avèk kiyès ou kolabore ankò? Nan lòt chanèl kounye a? M pa ka kolabore avèk lòt moun. Sa vle di se sèlman chanèl pa w la, chanèl Pierre Ezechiel, men ou te gen yon feyton ou te patisipe ladan l sou TV Peyi tou. Oh, m bliye, Le Courage. Ou ka pale nou de eksperyans Le Courage la? Waw! Le Courage Stacy. Se yon bèl feyton. M rankontre ansanm avèk yon pakèt moun nan moman dènye epizòd kote yo pral wè ki reyaksyon m pral fè ansanm avèk Stacy e ki reyaksyon pa m ansanm avèk Stacy. Gen yon pakèt moun k ap poze m kesyon, èske pa m ap tounen ansanm avèk Stacy? Èske l ap ret avè l pou jan, pou sa Stacy fè l la? M di m pa konnen. Yo di èske w konnen Stacy te tankou vilib, èske w konnen li ansent vre? M di non, m pa konnen, se aprè m pral konnen. Paske m pa renmen tankou lè yon fanatik ap mande m tèl bagay anndan feyton, m pa renmen di l parapò si m vin di l men sa k pral pase, li p ap enterese gade epizòd la ankò. Fò n di fan yo tou anpil ratman paske Wi, se pa fòt nou, lekòl, wi se sa m toujou di fanatik yo. Sa mwen menm tou ki ap fè feyton sa li dèfwa dekouraje m. Men nou gen plan fè yon epizòd final pou nou tèmine l avan ke nou kòmanse avèk lòt pwojè. Paske se yon pwojè k bay. Epizòd final la fò l ta dire nenpòt 2 minit, 2 zèdtan. Fò l ta long pou tout bay, tout ti istwa yo degaje anndan l. M pa ta swete l fini rapid konsa non. Bon, n ap gade sa n ka fè avèk Le Courage. Men kòman. Kisa sa reprezante pou ou kòm nan yon feyton ki gen leson konsa pou jèn timoun 14, 15, 16 an k ap grandi? Sa ki gen leson pou mwen, tankou nan feyton m patisipe, m renmen l anpil paske pafwa lè m rankontre ansanm avèk fanatik yo nan lari, a istwa sa n ap degaje nan tèl feyton, se vi m. Gen ou gen dwa rankontre ansanm avèk yon lòt fanatik ankò, li di, moman istwa sa n ap degaje nan istwa nan feyton sa, Se moman m te pase deja. M tèlman renmen, tankou, m pa tèlman renmen fim pou moun griyen dan sèlman. M renmen fim w ap pote, ou fè yon feyton w ap pote, wi, leson moral. Paske gen anpil moun ki renmen leson. Ki leson nou jwenn, nou tire nan Yon jou ap anvi wè m? Parapò. Ki leson moral yon moun ka tire nan Yon jou w ap anvi wè m? Leson moral yon moun ka tire nan Yon jou ap anvi wè m, se lè Manno t ap maltrete m. Gen fwaye ki konsa vrèman. Lè Manno t ap maltrete m, m te jwenn yon fanatik ki di tout Yon jou ap anvi wè m rive nan 50, se vi prive l. Li di se vi prive l mwen mete sou YouTube. Wow. Nan moman sa m te tèlman, wi. Men li toujou di m sa anba kòmantè yo. Nan yon jou ap anviwè m. Pou jis epizòd sa. Li toujou di se vi l. Èske gen fanatik ou rete konekte avèk yo? Wi. M gen yon fanatik ki tèlman enpòtan pou mwen. Men se konpè m, li ban m yon ti pitit batize, men ti pitit la poko fèt. M ka site non l? Wi. Robinson, depi l gade bagay la, m pa tèlman raple m prenon an. Ok. Men m konnen e Robinson li rele. Ok. Li sipòte m anpil. Sipòte m nan sans se pa lè moun nan ba w kòb pou l sipòte w. Waw, se byen. Se deja yon bèl istwa ki soti nan eksperyans ou nan jwe feyton. Wi. Ki aktè ou pi alèz nan ekip ou travay avèk yo? M pa gen yon aktè, aktris mwen pi alèz. Pase, tankou m te ka di m pa gen yon moun ladan tankou m. M se yon moun ki renmen griyen dan. Ok. M alèz avèk tout moun. M alèz a tout moun, m renmen griyen dan. Ok. Tandiske ou di gon pati nan ou ki yon ti jan move tou. Wi, gon pati nan mwen ki yon ti jan dwòl, m pa renmen moun ap pran pòz zuzu, ap pran pòz enpòtan ou, ap pran pòz ou pi wo pase m, m pa renmen l. Ok. Nou tout se moun, nou tout se yon sèl. Ou nan kad sa mete m nan menm kad avè w. Pale nou de relasyon ou gen avèk Kal. Tout moun ap mande, èske Milou se mennaj Kal? M pa t poze Kal kesyon sa, men ou menm. E mwen menm ou chwazi poze l. Wi. Men m plis kwè si w te poze Kal li, li t ap fè pi mye. Kal di se ou menm pou m poze kesyon sa. Ebyen ok, m ap reponn li. Relasyon m ansanm avèk Kal se yon bagay ki soti trè lwen. Nan epòk 2011, mwen rankontre ansanm avèk Kal nan premye feyton m t ap patisipe. Li menm ki te konn fè filme, li menm ki te konn fè montaj. Depi 2011, mwen kwaze ansanm avèk Kal. Yon jou, Kal pa janm di Milou fout, ni mèd. Milou pa janm derespekte Kal tou. Kal toujou gen respè pou mwen, m toujou gen respè pou Kal. Pa gen je t'aime tou? Nan feyton. Lè kamera sou nou. Sa vle di, moun yo poze kesyon èske Milou renmen avèk Kal? Non. Oubyen si se madanm Kal li ye? Non. Sa vle di pa gen relasyon sa yo? Non, pa gen pyès relasyon, non. Oh! Sa vle di fanatik yo, èske ou panse fanatik yo ka desi de sa yo t ap atann? Pou jan yo wè nou jwe, gen fanatik ki di lè n ap, lè m ap jwe ansanm avèk Kal yo renmen fwaye a. Men gen e yo pa konnen si se yon reyalite n ap fè pase. Gen moun ki renmen lè n ap jwe, yo renmen fwaye mwen ansanm avèk Kal lè n ap jwe. Fwaye a pa janm gen difikilte men yo pa janm konnen si nou pa gen relasyon. Men èske Milou gen fwaye pa l? Èske Milou marye oubyen gen pitit? Milou pa marye, li pa gen pitit. Oh, gen anpil fanatik ki gentan kontan la wi. Sa vle di ou pa gen pèsonn nan vi w? M gen moun nan vi m deja. Men gen fanatik ki toujou Gen fanatik ki toujou ap mande m èske se Kal ki mari m oubyen si se Manno an reyalite, èske se Mochni ki pitit mwen. M gen yon ti frè m ankò, y ap mande m si se pitit mwen. Ti frè m nan tèlman sanble ansanm avèk mwen tou. Gen kote m pase m di se ti frè m li ye. Men parapò, lè m di ti frè m li gon ti jan, kòman m te ka di sa, stipid nan li menm, li toujou ap rele m manmi. Men m pako gen timoun. Sa vle di ou gon moun nan vi w? Wi. Ok, èske yon seri de sèn ke ou jwe nan feyton an konn pote jalouzi? Anpil. Nan relasyon ke ou genyen? Nan yon jou ap yon jou m jwenn li anpil. Ou ka rakonte nou kèk ti istwa? Ti istwa nan yon jou ap anvi wè m, se kote Manno te chire mayo a sou mwen lè l te vyole m nan lè m pa t asèpte antre nan relasyon avè l la. Gen yon bon jou, cheri a sot travay epi nan jan m wè l ap ekri m, m di en, e pa konsa Papi konn ekri m nan, l genlè gen kèk pwoblèm ansanm avèk mwen. M di Papi kisa w genyen? Li pa di m, li di anyen. Men gen yon jan l ekri m depi l fache m gentan santi sa. M di en fache w fache wi aprè li vin ap mete m alèz li di men sa m pa renmen nan feyton men sa m pa renmen nan feyton an m di enbyen ok cheri kòm se yon feyton li ye se jwe m ap jwe fòk m mete m nan reyalite a m ap fè tyen aske pou sa pa repwodwi ankò. Gen yon lè ankò m al pran imaj ansanm avèk Kal nan yon bar. Lè m ale Kal ap bo mwen, m di non Kal pa fè sa, m gentan esplike w pwoblèm mwen deja. Lè konsa èske sèn sa te kraze? Non l pa t kraze. Depi m di Kal yon bagay li toujou tande m. Pafwa lè m ap jwe ansanm avèk Kal, Kal toujou di, mesye o, gad yon po gogo m al chèche met nan kò m. M ta jwe a Milou, m ta jwe sèn nan byen ansanm avèk Milou wi, men pa rapò avèk mennaj li m pa ka jwe l. Gen ti sèn ou ta jwe ti romans bay ou pa kapab. Ki mesaj ou bay lòt jèn fi ki nan menm sitiyasyon avè w k ap jwe feyton? Jèn k ap jwe feyton kit se fi, kit se gason, mesaj m ta pote pou yo, Pa janm dekouraje nan lavi nou, depi nou gen yon bagay n ap fè, pa kite l pou n di ah sa p ap bon, ban m fè sa. Non, mwen m ap pale nan sans e sa ki rive w la, lè yo gen yon relasyon epi yo ap jwe nan feyton, ki pridans pou yo Ok, ok, ok. Pou yo fè, ki prekosyon pou yo pran? Ok, ni fi ni gason tou wi, lè y ap jwe, Gen de prekosyon pou yo pran. Pase lè w ap jwe fòk ou met nan tèt ou ou gen yon moun nan anfas ou. Se pa tout bagay moun nan ap asèpte w fè nan yon sèn. Ou gen dwa fè yon bagay nan yon sèn, ou vin esplike l ou di ah se pa konsa l te ye, jan l wè w fè l la, l ap li p ap janm kwè w. Lè w gen yon moun anfas ou, gen jan pou w jwe, gen jan pou w ye ansanm avèk moun nan w ap jwe a tou. Konnya se sur ke davans ou gentan ranje sa. Wi. E èske ou ka eksplike nou yon ti kras nan feyton Gen Pitye pou Milou a? Ou ka eksplike fanatik yo kisa ki gen nan feyton sa? Ah feyton Gen Pitye pou Milou a se yon bèl istwa li ye. Menm si l ta rive nan wout pou l ta kanpe m ap fè tyen aske pou l pa kanpe paske m renmen istwa anpil. E gen anpil fanatik ki renmen l tou. Kisa w te ka eksplike yon moun l ap jwenn nan feyton sa pou l kouri al gade l? M p ap bay tout detay yo men sèlman pou yon moun al kouri al gade l se pou yo kouri al gade kijan matant mwen ap fè m pase mizè sèlman. Ok. Sa vle di y ap konnen kòman sa ap fini aprè. Wi. Ok, se byen. Ki difikilte k genyen pou Milou nan domèn l ap evolye a? Kòm difikilte m rankontre? Nan jwe feyton. Difikilte m te jwenn pa avan lè m te antre nan pwojè bay feyton, m potko patisipe nan feyton menm nan pyès. Difikilte m te vin rankontre a, se m te renmen chante anpil. M ta pral jwe, m ta pral chante ansanm avèk yon atis, m pa bezwen site non l. M ta pral chante avèk yon atis, epi moun m te gen nan vi m nan te mete repoze, ki fè m pa t, ki fè m pa yon chantez. Ok, se yon atis koni l ye? Poukisa w pa site non l? Zomò. M te menm gen kontak ansanm avèk Zomò pou nou. M gentan antre nan studio, pandan m fin antre nan studio, li te gen yon moun, yon paran l ki rete menm kote avèk Zomò epi l rele m menm kote a, m fin depoze valiz mwen la, m pral chante. M gentan mete kas mwen epi l rele m, li di, Miloura, Miloura, m te rele epòk sa, Miloura vyen m pale w. Epi m soti, soti, m soti, l di al pran valiz la, li di m non pa lapèn. Depi m fè yon bagay konsa l tou kite m. E l pa t asèpte pou m te patisipe nan pyès bay feyton menm menm. Sa vle di lè sa, sa se youn nan pi gwo difikilte ki genyen. Wi. Men kòman afè lajan kòman sa ye pou yon moun ki nan feyton tankou w? Èske gen anpil lajan? Non, pa gen anpil lajan. Sa vle di se redi n ap redi pou fan yo? Wi, redi n ap redi pou n fè kè fan yo kontan, pou n pote yon bon istwa pou yo, pou n pote bon leson pou yo. Sa vle di fan yo yo menm yo leve, yo sot travay, yo kouche, epi yo rale ti telefòn yo, y ap gade. Wi. Epi yo pa konn ki mizè n ap pase. Wi, yo pa konnen, m gen zanmi m menm ki konn rele m. Lè m sot travay, se ti feyton yo m gade, bay. Men tou fòk fan yo ede atis yo. Nan ki sans? Pase lè feyton an lage, lè fan nan pataje l ansanm avèk plizyè moun, li ede nou anpil. Ok, sa vle di pataj la li enpòtan. Li enpòtan anpil. M panse fan yo, yo menm y ap tande. Y ap tande sa. Ki, èske Milou gen gwo pwojè k ap vini? Ki sa ou gen kòm gwo pwojè k ap vini? Pwojè tankou sou chanèl. Swa feyton oubyen swa yon lòt tip bagay ki gen rapò avèk sinema. M poko. Ok, ou poko. Kisa, apa de feyton, kisa Milou fè? Milou komèsant. Oh! Sa se yon bagay fan yo pa t konnen ditou. Non, men gen kèk fan ki konnen. Pase lè w wè fan yo vin achte dèyè a, dèyè legliz, lè w wè m pale, yo pran san yo pou gade m. Gen pafwa m konn wont lè fanatik yo ap gade m konsa. M gentan santi yo pral di, sa se pa Milou ki jwe nan tèl feyton, e pa madan Kal. M bay parapli a m bouche je m. Moun nan fè tankou l ap achte pèpè, vin gade pèpè, yon lòt kadè w wè l gade m fiks. Milou? M di wi. Gen pafwa yo konn di, e pa Milou? M di non, se pa Milou. M ret byen serye. Moun nan ret kanpe la. E lè m ri, li di en en, pa ban m manti. Sa, m pa ka vin sou Milou pou m pa wè si se li menm. Gen fan ki pa ret Ayiti, yo gentan ap di lè yo vin Ayiti la, yo pral mache dèyè a pou yo chèche w wi. Konsa gen yon fanatik, vrèman, m chita devan m ap vann. Li menm a tout mari l vini. M chita devan n nan m ap vann, m achte bagay pye nan men l, epi li dèyè m nan. M achte nan men l wi, li pa janm konn si se mwen menm. Yon bon jou, pandan m pwale, gen yon dam ki chita kote m nan, li di, Milou! Epi Milou a tou dam nan avèk tout mari l tou kouvri m atè a. Yo pa t janm panse se mwen menm, paske lè m al vann, mwen mete chapo, m pa met gwo chapo non, m mete ti chapo jis pou figi m, m mete gran manch, m mete gran pye. Donk sa vle di Milou komèsant men li oblije kache pou yon seri de moun pa wè l. Non, m pa kache non. Sè ke pafwa lè fanatik yo wè w nan mache a tou, yo fatigan. Ok. Gen k konn kanpe pale avè w yo vin achte, yo bliye si se achte yo vin achte wi. Men pafwa tou lè m kwaze ansanm avèk yo nan lari, Milou, Milou, Milou! Men pou m byen di w m te gen, bon kounye a non Chouldi a vin antre, non Milou a vin antre. Se 3 non m jwe. Miloura se premye, Chouldi se dezyèm, Milou se twazyèm. Ki non w pi renmen nan tout non sa yo? M renmen tout. Ok. Men ou itilize Milou a plis, pa vre? Milou a vin itilize plis se pa rapò yon jou ap anvi wè m. Epi lòt pwojè m vin antre dèyè yo, m toujou kenbe menm non an. Tankou yon jou ap anvi wè m, èske feyton sa kanpe nèt oubyen l ap kontinye? M gen panse Kal di l ap kontinye l men se pa kounya. Ok. Ok. Sa, m panse fan yo ap tann li anpil wi. Anpil. Gen anpil fanatik ki di y ap tann yo men gen anpil tou ki di a m pa k gade l ankò epi kou lage l premye moun ki k al gade l se moun ki di l pa k gade l la. Pou mwen menm se yon feyton ki ta sipoze kòmanse rapid, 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 rapid ankò. Si l kòmanse rapid, Kal ap jwenn ti difikilte nan men. Sa k pase menm? 2 mwa k ap vini yo, se bay gradyasyon m ap. Sa vle di Milou ap aprann, ap etidye yon bagay la? Enfòmatik biwotik. Oh! Fan yo pa t konn sa tou non. Gen ki konnen, moun ki kontak avè yo, fanatik mwen, gen tou ki pa konnen. Sa vle di ou gen pou gradye nan jou k ap vini yo la, nan enfòmatik biwotik. 17 janvye. Se sa k fè ou ka gen ratman nan yon jou ap anvi wè. Kal ap jwenn ti ratman. Gen yon ti blag. Pandan li vin nan tèt mwen, m ap tou bay li. Pandan m di Kal ap jwenn ti ratman. Yon bon jou, m soti, m al nan mache, men m pa t konn vin lakay mwen bonè. Lè m al nan mache, pafwa m konn vin nan midi, m konn vin nan inè. M al nan mache, m vin nan inè. Epi gen yon dam ki konn vann mwen, li rele m pou m al achte. Lè m al nan komès la, m vini tou fatige. M al nan komès la ankò, lè m vini, m fin gade komès la, m mete l nan bwat la, m tepe l, m kite l nan depo a, m pa vin avè l. Men depi nan depo a, Kal ap rele m, m di, a! Si se pou imaj Kal ap rele m jodi a, m p ap ka pran imaj, paske m fatige anpil. Lè m vin lakay mwen, Kal rele m, Kal rele m, Kal rele m, m di m p ap fèmen telefòn nan, si m fèmen l l ap panse yon bagay, m pa fèmen l. Manno, kòm Manno te gentan pati, Manno rele m, li rele m, li rele m, m di m p ap ka al pran imaj la, jodi a la m dezole pou Kal, m pa kapab, tèlman m fatige. Kal vini lakay la, men li gen yon moto, depi l vin lakay la m konn se li menm. Lè m tande moto a rete deyò, m di, en, moto sa pa ka pa Kal non. M kouri m antre anndan, floup! M al kache. Lè m antre, m tande Kal di, o nè, m pa okipe l, gen sè m nan avèk kouzin mwen te nan lòt chanm nan, yo reponn li, yo soti. Li di, kote Milou? Ti medam yo di, Milou pa la non, li soti. Ti frè m nan lakay la di, manti, manmi anndan. Sa vle di fan yo ap tann feyton an epi ou menm w al kache. Wi, m al kache. Lè ti frè m nan di sa, Kal fè pran pòz li pa konn anyen, li pa tande ti frè m nan, epi l ale, epi Manno vin rele m, Milou, e pa Kal di m li rele w, ou anndan kay la w kache. M di, Manno e pa fòt mwen m kache, ou konnen Kal se yon moun ki karesan l ye, si m vini li wè m, l ap bote m pou m al pran imaj la. Vrèman vre, si l te wè m, li t ap fè m al pran imaj la, paske Kal karesan. Ou mèt t ap lave la, titit n ap bay imaj la demen, n ap bay li pita, vini, vini. Ou pa ka rete pou pa vini, ou oblije vini pou al pran. Sa se yon bon kalite l gen nan li pou l motive nou. M renmen fason l ye a tou. Pafwa tou, li konn di m l ap pran imaj tèl jou, tèl jou, tèl lè. Gen pafwa m konn benyen ap tann li, lè m wè l pa rele, m toujou ap enterese l. Rele lòt moun yo, depi yo vini, rele m pou m ka pran imaj la. Yon fason pou l pa, tankou pou l pa jwenn plis ratman nan mwen menm. Ok, se byen. E èske gen lòt feyton ou jwe ladan yo aprè feyton pa w yo epi yon jou avan m Le Courage? Gen feyton ankò? Ki feyton ankò? Gen La conséquence d'un vrai amour. Sa se sou ki chanèl li ye? Kal. Ah, sou Pierre Ezekiel? Ok. E pa TV peyi m nan, reyalite peyi m. Ok. Nan moman yo, m prèske pa al pran imaj tou wi. Pafwa nan lè y ap pran imaj, m al nan kou, nan lè m vini, m fatige, fòk m al fè yon bagay pou m manje. Ok. Nan katrè, m p ap gen tan. Ok. Ki, èske ou ta renmen voye yon mesaj bay fan yo? Pa twò anpil non. Ou ka gad kamera a, ou pale avèk yo dirèkteman. Sa m ap di a, se ke fanatik mwen yo, cheri m yo, nou konnen m renmen nou. Nou konnen m renmen nou. Sa m ap di nou sèlman, senp ti bagay, pa fè zanmi konfyans. Se pa tout zanmi pou nou fè konfyans. Ok? M fini tou wi. M p ap di plis. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. N ap wè ankò. Si son an gate ankò. Si son an gate ankò, apre 3 mwa. Ok.